M peye koulè. Ay, bagay yo pa bon pou mwen la menm. Depi maten m nan lari, m pa ka fè way menm. Pa gen kò menm. Bagay yo tèlman fòke mwen la menm. M pa wè sa m ka fè menm. Ya, m pa fè taksi vrèman menm. Si te gen yon blòdè, m ta al depoze l kote l vle a menm. M ta fè 50 goud. M ta manje menm. Vye moto a la, li pa itil mwen anyen. Shit. Ban m rive pi devan m wè si m te ka jwenn yon bagay m te kapab distribye. Bagay yo pa bon mwen la menm non. Depi maten men nou pa ka fout jwenn yon taksi men. Mwen men, bref, vye isi a la men, fò n kite zòn sa men. Depi maten m pa ka fout jwenn yon taksi men. Non, mon taksi ap vin anlè a men. Non monchè, nou pa moute sa monchè, nou pa moute sa monchè. Yo m santi m nève men. Yo ban m di w men, yo genlè m pral vòlè yon moto men. Non, vòlè moto a pa bon, m pa nan vòlè. Fò nou vòlè monchè. M pa nan vòlè. Fò nou vòlè moto monchè. Non, pa pale m de vòlè. Si w ap pale m de vòlè, m pa avè w depi jodi a la. Pa fè sa monchè. Yo ban m di w. Yo, donk pa konn pè mouri non frè. Depi se vòlè w ka vòlè pou yo koupe tèt ou, koupe yo fra frè. Sandou. Avè m vòlè yon bèf. Sandou. Menm mo. Pa di way. Sa m di la menm, yo kenenpòt taksi k ap pase la di n ap fè yon va sou li. Fò nou pran moto a. Men gon machin anlè a, nou te ka pran machin sa. Pa nan machin monchè yo, e moto nan vi moute monchè. E pa frè, bò, fòk se nan san machin frè. E pa tòg nou ye menm. Moto nan vi moute monchè. Kou n ap fout ou kala. Pa di way, pa di way, respè frè. N ap tann konn la. N ap tann li monchè, n ap tann li wi. N ap tann li. N ap tann bagay la monchè. Fò i pase, fò i pase. Ou gen kòb pou peye moto. Sa misye ap vin di m la, tòk pa peye moto G. Men nou p ap di taksi a sa, nou p ap di taksi a sa. Si w te di tòk peye moto la, nou t ap fout on vlè. Tòk pa peye moto. On vlè ou di la wi. Non, depi tòk pa peye moto. Kounye a m lage m nan viza w. Pa di way. Nou pa nan goumen, monchè. Nou pa nan polemik. Yo, nou pa ka. Nou ka demare menm. Men n ap fon ti tann toujou menm. Si nou jwenn machin, nou p ap pran machin. Moto. Yo, ann fon rive pi wo la, paske. Moto n ap pran, moto n ap pran. Ou pa ka frape m! Ou pa ka frape m! Bay m fou nou jwe la men. Yo poze kesyon non, si m pa t ka frape, si m te frape, sa t ap byen ye. Misye di sa t ap byen. Yo pa konn ouvè. Gade machwè a misye, mesye, misye pa gen respè pou tòg menm non bò. Misye kite ba granmoun nan vay yo, ou pa konn ouvè l menm. Ey, nou pa nan polemik, nou pa nan, yo, men sa k pase? Gade, pa fè m kaka konsa. Ou fin moute sou mwen, yo pa fin tete konsa. Gade misye. Non, kite pale, yo, ban m di w, ban m di w. Talè, kounye a m lage m nan viza w. Yo, silvouplè men, fè l non men. Kounye a m lage m nan viza w. Fè w koulè son la men, fè l non men. Yo, Maxima, yo, desann kòlè nou. Ayisyen nou ye, fò nou aprann viv. Yo, pase se Ayisyen ak Ayisyen nou fè nou ki fè m ap pale avè nou. Byen rapid. Yo, e respè, e men. Alèz frè m. Yo, antouka men, yo, e pa poutèt n ap tounen ak yon taksi la G. Kòm, konbyen w ka lage nou dèyè a la G, silvouplè? Sa k di m, yo, ban m di w yon bagay. Mwen menm, m pa fè taksi. Senpleman, jis m nan nesesite. Bon gason, tankou w pa t ka fè taksi, nou mande w yon sèvis. M pa malere, monchè. Byen rapid. Men n ap peye w kanmenm, n ap peye w, n ap peye w. On gran nèg ki la. Men èske n ap peye w? E moto sa l boule gaz, e pa gaz li boule? Ebyen, moute monchè, n ap peye w. E pa konsa, ann pale, men konbyen kòb n ap bay men? Bon, antouka, n ap ba w 100 dola. 100 dola pa ka fè nou pòv. 100 dola, 100 dola n ap bay misye. Men mesye, nou pa sanble avè bon moun non. Misye ap pale de bon moun mesye, yo, ban m di w menn. Ban m di w, kòman ou ka imajine yon bon moun menm? Kounye a fout misye yon kout bren. Yo, ey, ban m di w yon bagay menn. Yo, lè w ap pale menn konn sa w ap di a bouch ou an li menn. Gad frekan misye mesye. E vaz sa, kote nou pral avè vaz sa? Mesye, nou pa nan pale menn. Moute anvan. Yo, pa taksi w ap fè, moute. Moute anvan menn, moute anvan. Ey mesye m paka pran gwos sant non mesye. Yo, m paka pran gwos sant tande men. Epi lè nap mache nan pase bazilik anba ban nou tande. Yo, on fwa li ye. Misye frekan wi. Ou pa tande la men. Nou menm ki gen bèl kay sa? Pa mande nou koze. Ak frekan misye men. Oh. Misye wè map mande nou koze men. Konbyen ane nou gen nap travay? Respè kisa? Respè map baw bòs. Kot kòb la? Wè nan lavi tòk pa janm peye moto menm ni machin. Epi tjou wè djòl ou atè. Yo, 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 ok, ok, yo. Ale di pou yo, yo map pale avèw men. M pa konn. Tande bon, m ap pale avè nou. Fò nou ka tande m. N ap koute w. Moto a e pye m li ye, mesye. Pye w ye. Lè w ap kouri sou l ou kouri. Pye w ye lè w ap kouri sou l ou kouri. Kon fè sòt konsa. Sa rele, sa siyifikasyon se avè l m mande nan lari a. Ok, pa gen pwoblèm. M pote nou, nou p ap peye m. M pa gen pwoblèm. Men misye ap pale m tenten. Misye pa konn si. Yo, men poze, men poze. Lè fini ankò, fò n antre moto a. Fò n antre moto a. Badjase. Badjase pa ya. Lage pye w, lage pye w. Lage pye w. Yo, lage pye w, Badingo. Pou sa misye gen? Lage pye w, lage pye w. Lage pye w, baz. Mesye, mesye, lage. Ou p ap lage? Lage pye w. Misye. Yo, m pale w men. Misye frekan, men.